Ebyen, mwen, m kontan dèske Bondye fè m gras, mwen la. E se bèl bagay lè yon nonm fini nan men Bondye, se bèl bagay. E m santi sa vo lapèn pou yon moun fini nan men Bondye, paske Bondye travay pou sa. E sa ke m konprann mwen menm, pèsonèlman, poko gon moun ki nan men Bondye, a kèlke nivo, pou se pa Bondye k fè l. Bondye pa janm pran moun tou pare. Metye Bondye, djòb Bondye, tanperaman Bondye, se pran moun atè, epi prepare l, epi fè l sanble yon ba. Se lasosyete k pran moun tou pare. Lasosyete, bon, li pa bezwen rate, li pa bezwen moun ki pa sanble anyen, li pa bezwen moun ki pa gen siyati. Bondye, bon, li pran w san siyati, san adrès. Òfelen, andikape, un rien du tout. Epi li repare. Gade yon kantik yon otè chante. Vi m te tou sal ak peche lè Jezi jwenn mwen. Kè m te plen ak mizè, tèt mwen te chaje. Men avèk amou li, Jezi te vlope mwen e li kondwi mwen kote m te dwe ale. Pèsonn pa janm renmen mwen kon Jezi. Pa gen yon lòt bon zanmi kon li. Nanpwen lòt k ap blanchi peche m ki wouj an. O, ala li te Chak jou li vin jwenn mwen pou l ban mwen asirans. Jou aprè jou mwen pi konnen amou li. Mwen p ap janm konprann pouki l te vin sove mwen. Jouk lò nan syèl la m a va kontre ak li. Pè. Kon Jezi, pa genyen kon li. Nanpwen lòt k ap blanchi peche m wouj anpi. O. Lapè Bondye avè. Nan Sòm 8, nou jwenn vèsè sa yo. Apati di vèsè 4, nan Sòm 8. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Quand je contemple les cieux, l'ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Aswè a nou vin pale sur l'homme pécheur devant le Dieu miséricordieux. L'homme pécheur devant le Dieu miséricordieux. Senyè, ou se Bondye nou. Dieu devant qui tout genou fléchisse. Dieu devant qui toute langue confesse que tu es au plus haut des cieux. Son royaume, ton royaume ne sera jamais détruit. Tu règnes à jamais. Seigneur, l'homme présenté devant comme une baleine, comme une lassie, ou même représenté comme la flamme de feu. À mesure que la cire a approché de feu, l ap fonn, l ap tounen dlo. À mesure que baleine nan ta vle debout devant la flamme qui symbolise la présence de Dieu, balèn nan fini en lui-même parce que grès la pa ka résister devant la chaleur. Seigneur, aidez-nous comprendre ça. Aidez-nous réfléchir sur nature nous, combien nous fragile. On ti kadè nou fini. On ti kadè, toute connaissance, toute science disparaît. Ba nou entèlijans pou nou ka konprann, menm jan Moïse te di dans le psaume 90, verset 12. Enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Se lapriyè n adrese devan w, au nom de Jésus. Lapè Bondye avè w. N ap pale sur l'homme pécheur devant le Dieu miséricordieux. L'homme pécheur. Nou pa pran lòm nan au début de la création, non. Nou pran lòm nan nan pwosesis ki kondwi a eta nou ye la. L'homme pécheur. Lòm ap peye konsekans peche li. Lòm ap soufri, lòm ap jemi, lòm ap fini sou pye. Lòm vini epi l pwale, li pa regle anyen. Li fin fè tout klas li, li pa regle anyen. Pa bliye, ce soir, nous voulons parler sur l'homme pécheur devant un Dieu miséricordieux. Ou ta ka poze kesyon aswè a, a ki zye Bondye wè lòm? On yeux de compassion. Ou ta poze kesyon aswè a, à quel regard que Dieu contemple l'homme? E n ap etidye lòm nan, nan tout konpozan lòm nan, mes chers amis. Nou ta kapab poze kèk kesyon la pou ke chak moun di nou, ki kote ou wè lòm? Kote ou wè l? Chak moun ta di ki bò l wè lòm. Nou wè lòm nan prizon, anchene, minote, fèmen nan selil. Ki kote ankò ou wè lòm? Nou wè lòm lopital. Lopital la menm, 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 sa pa gen diskisyon ladan li. E si w ap pale lòm ki lopital, ou pa diferansye, ou pa divèsifye, ou pa detaye les différents compartiments de l'hôpital, w ap manke eksplike lòm nan. Lè nou pran lopital la ki divize an plizyè konpatiman, ou pran lòm nan depi nan anfans li, si w pa vle pran lòm nan depi nan anfans li, w al pran lòm nan depi kote manman l ap akouche l la nan matènite. Se depi la pou al pran lòm nan. Ou pran lòm nan depi nan matènite, lè w sot nan matènite avèk lòm nan, ou tonbe nan pedyatri. Kote ti bebe ap dezidrate avèk dyare, avèk vomisman. Kote ti bebe andomaje, ti bebe andikape, ti bebe gade, pye li fèt mal, ti bebe a sot nan zantray manman l avèk tout yon defòmasyon fizik. N ap chache lòm nan. N ap mache dans les différents compartiments de la terre pou n jwenn lòm nan. Lopital, nan paviyon kote yo mete lòm nan, nan sant de psikyatri kote lòm nan li fou. Nan psikyatri kote lòm nan ap pale pou kont li, l ap fè grimas. Lè w antre nan sant de psikyatri, e mesye sa yo k ap fè grimas la, ki moun sa? De filozòf, de medsen, de agwonòm, de avoka. Epi men kote l twouve li, a Bede, a Signo, sanatoryòm, lòm toupatou. Pa bliye, nous voulons parler ce soir sur l'homme pécheur devant un Dieu miséricordieux. Lè w ap gade lòm nan, men laba la anba, w ap gade dènye pozisyon lòm nan au cimetière, à l'intérieur de la terre, pou l tounen de terre à la terre, de poussière à la poussière et aux cendres des cendres. L'homme. Èske anndan simityè sa a m ap gade laba, se malere sèlman k ladan? L'homme en général. A kèlke nivo w apateni laba, se kay ou. Nou konn antre nan simityè, n ap li kèk mab ki grave. Oh, de grandes familles logées là. Homme de connaissance antre la, e l p ap sòti ankò, li rive nan dernière demeure li. Comme la Bible déclare, l'homme s'en va vers sa demeure. Chak aprèmidi, gon kòbya. Chak aprèmidi, genyen yon bwat, yon boyin ki pral antre nan lakou simityè pou jamè. Chak aprèmidi, gon fanfa k ap ba yon dènye orevwa, k ap chante yon dènyè orezon finèb. Lòm. Chak aprèmidi, gon pwanye moun, gon gwoup moun an nwa, swivi don kòbya. E finalman, pral pase yon aprèmidi o lakou di simetyè. L'homme pécheur devant un Dieu miséricordieux. Nou ap etidye lòm nan k ap pakouri latè. Kisa lòm nan ba tèt li kòm disiplin? Lòm nan ba tèt li kòm disiplin, etid, lekòl. Wi, m dakò avèk disiplin sa a. Ki wòl lekòl la jwe nan lavi lòm? Li enstwi lòm nan. Lekòl la tèlman travay, li divize an plizyè ansèyman. Ansèyman primè, ansèyman segondè, ansèyman siperyè, pou ka rann lòm nan total. E lè lòm nan pase de ces trois images d'enseignement, li vin yon òm dwe, li vin yon òm kapab. Men malerezman, malgre la capacité de l'homme, li pa ka kanpe devan la fragilité de la vie. En dépit de tout étape que l'homme ka pase, l'homme reste et demeure un élément fragile. E m ta renmen chak moun la, e ki sou teren an, ki nan lakou a, reflechi sur la fragilité de l'homme. Gran nèg la frajil. Malere a frajil. Savan an frajil. Inyoran an frajil. Chèf la frajil. Sivil la frajil. L'homme en général, c'est l'expression de la fragilité. Kòman nou kapab eksplike, kòman nou kapab prezante la fragilité de l'homme? Nou prezante la fragilité de l'homme sou plizyè aspè. Sou plizyè aspè, on ti moman lòm nan parèt, on ti moman l disparèt. La parole de Dieu déclare, l'homme, ses jours sont comme l'herbe. Il fleurit comme la fleur des champs. Et lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus, et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bonté de Dieu dure à jamais. Mes chers amis, lè n ap etidye lòm nan an detay, nou jwenn lòm nan, li fè tèt li twòp konfyans. Gen moun ki met tout konfyans li nan li, nan li menm menm. Et la Bible déclare, malheur à l'homme qui se confie dans l'homme. Malheur à l'homme qui s'appuie sur lui-même. Apui a pa lòt kote, apui a se bon. Poukisa apui a reste et demeure Dieu? Paske apui de Dieu a se yon apui reyèl, se yon apui dirab, se yon apui diy. Tout apui nou bay de l'homme, l'homme mortel, l'homme fragile et l'homme passager. E jodi a m konprann sa fò byen, yon nonm ki vin gen la connaissance de Dieu, li pa ka apiye sou yon nonm. A kèlke pwomès yon nonm ka fè w, fò l pa t ap mouri. A kèlke ilizyon yon nonm ka fè w di l pral fè sesi, l pral fè sela pou li, ou ta poze l kesyon, di l, èske l p ap mouri? Depi lòm nan ap mouri, tout sa l te di w yo, tout espwa l te ba ou yo, yo pasaje, yo frajil, yo mòtèl, epi yo pwovizwa. E m te santi m te byen kontan lè m ap gade otè ki chante sipèb kantik sa a, li di, Mon seul appui, c'est l'ami céleste, Jésus seul, Jésus seul. Les ans s'en vont, cet ami me reste, Jésus seul, Jésus. Men byeneme, lè n ap gade, n ap reflechi sur la fragilité de l'homme, pa gen mwayen pou apiye sou pèsonn paske li branlan. E kèlke espwa yon nonm ta ka ba ou, li pa ka akonpli l paske lòm pa Dye, lòm frajil. On ti kadè, tout konesans. Toutalè a, lè n ap pale w sur les trois étapes de l'éducation, les trois étapes de formation, les trois étapes de moyens lòm mete, les trois étapes ke lòm gen pou l sibi, pou l vin yon òm total. Li pase nan ansèyman primè, li pase nan ansèyman segondè, li pase nan ansèyman siperyè, e lè l fin pase twa ansèyman sa yo, epi l yon nonm total. Men frajilite a, 21 ans d'études, 14 ans d'études, pase nan dekonpozisyon, pap. Gade, nou etidye anpil, se vre, men pou n pèdi konesans la, nou pa pran anpil tan, non. On dekonpozisyon, on vye nouvèl, on janbe lari a pa neglijans, epi machin nan teke l, tèk. Ansèyman primè, ansèyman siperyè, ansèyman segondè, yo tou lè twa etap dansèyman sa yo, yo disparèt nan tèk. Ou poko wè kote yon machin teke kanmarad la pandan l ap travèse, epi lè al leve latè, latè al blayi. Li non sèlman blayi, yo mete fèy bwa sou li. Kote etid yo mezanmi? Kote kaye yo? Kote istwa jeneral? Kote fizik? Kote kaye matematik? Tèk. Mesye, bon, sa n ap di nan sa, mesye, sa n ap di? Kote bak 1, bak 2, tèk. Mesye, kote egzamen bakaloreya, tout nèg met zòrèy yo an twonpèt pou tande si non n monte. A sipoze ke li pa òd alfabetik, yo kòmanse nan A, yo pral pran nan B, yo pral pran nan C, misye se nan lèt J a l ap tann, l ap tann lèt J a, lòt la ap tann lèt V a, Victor. Hein, lòt la ap tann lèt S la, paske l se Sayil. E lè yo kòmanse ap rive sou li, ap rive sou li, epi non n soti, li reyisi, li di lekòl la orevwa, paske il a terminé ses études. Men la vi, la vi, la vi, la fragilité de l'homme. On machin fè on aksidan, epi moun youn sou lòt kraze. M te obsève yon aksidan, gon jèn gason, li fann tankou yon fèy planch. Epi lòt mesye sot nan raje a, ap vin kase mont, kase mont nan bra l, retire mont nan bra l, retire chèn nan kou l. Men byeneme, Bondye, lè m di lòm pechè, devan un Dieu miséricordieux, Bondye pa wè lòm menm jan w wè lòm nan, non. Bondye wè lòm nan pa konpozan. Lòm nan pa lòm matyè sèlman, non. Lòm s on konpozan. Lòm s on triplèks. Lòm s on miksaj. Lè nou li lòm nan nan 1 Tesalonisyen 5 vèsè 23, li eksplike tout detay lòm nan. Kisa l di? Nan salitasyon ke apot Pòl te voye bay lè kretyen de Tesalonik, li di, Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier, et que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps. Apati de se moman, nou vin dekouvri lòm nan, s on konbinezon li ye. Si lòm nan te sèlman matyè, que deviendrons-nous? L'apôtre Paul déclare dans son épître aux Corinthiens, chapitre 15, verset 19, il dit, si c'est dans cette vie seulement que nous espérons en Christ, nous sommes les plus malheureux de tous les hommes. Si nou te espere sèlman nan foure men nan pòch, konte yon ti kòb, se te sa sèlman, nous sommes les plus malheureux. Si nou t ap sèlman konte sou pake yon machin sèlman, epi rale kle a met nan pòch ou, nous sommes les plus malheureux. Si n ta konte sèlman sou yon kont an bank, sou yon kanè bank, konte kòb, al fè tiraj, al retire yon kraze pou bati yon kay, al retire yon kraze pou vwayaje, pou achte yon biyè davyon. Apot Pòl di, si c'est dans cette vie seulement que nous espérons en Christ, nous sommes les plus malheureux de tous les hommes. Lè n ap etidye la fragilité de l'homme, aprè gade Jòb nan detrès li, li t ap pale sa, li di, mais je sais que mon Rédempteur est vivant et qu'il s'élèvera le dernier sur la terre. Quand ma peau aura détruit, je verrai Dieu. Quand je n'aurai plus de chair, mes yeux le verront. Ou kapab konprann sa, il y a une espérance au-delà de la matière. Il y a une espérance au-delà des lois physiques. Il y a une espérance au-delà des choses matérielles, au-delà de belles voitures, au-delà de belles cailles, au-delà de belles mausolées, au-delà de belles meubles, au-delà de belles cabanes trois étages. Il y a une espérance au-delà. E jodi a nou menm ki lòm ki fè eksperyans avèk Bondye, nou gade tout bagay sa yo avèk deden, paske yo kòm des choses passagères. Mais malheureusement, nous avons parmi nous des hommes et qui sont fixés sur la matière. Nèg la se matyè sèlman l gade, l vle woule bèl oto, l vle gen bèl kay, sa sèlman. Men nou voye di mesye sa yo, nèg k ap woule bèl oto, nèg ki kwè nan bèl kay, n ap di yo kay la mèt te bèl jan w wè l bèl, lè lesyèl rele w, w ap kite kay la kote w te wè l la. Ou mèt te pake bèl machin, bèl, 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 bèl Toyota Land Cruiser avèk remote control. Ou gen dwa start li san w pa moute ladan l. Ou peze yon bouton sèlman, poup, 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 epi l gentan start. Lè lesyèl rele w, olèmen. Bèl machin, olèmen. Bèl kay, bèl kont an bank, bèl gazon, olèmen. Wi, ou pwale. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Ou menm k ap viv pou sèlman lajan kay, manje, jwe radyo, al nan match. Al nan match, al sou teren, fè diskisyon ekip, konn non tout jwè yo. Vanite, vanitas, vanitas tum, vanite. Tout n'est que vanité. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, millionnaire. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, savant. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, ignorant. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, avocat. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, inspecteur. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, directeur général. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, président de la République. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, premier ministre. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, député. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, sénateur. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, chef de bureau. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, directeur d'école. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, directeur APN. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. A kèlke nivo ou te rive, ou oblije abiye w pou al rankontre Bondye w la, paske l gon bagay pou l pale avè w. E gon bagay m vle di w aswè a, chak òm sou latè, li gon misyon pou l ranpli. E si chak òm gon misyon pou l ranpli, li gon rapò pou l bay. M pa konnen ou menm lè Bondye w rele w, ki rapò w pral bay. M pa konn lè Kreyatè a rele w, lè w kanpe devan l, sa w pral di li. Gen nèg ki pral kanpe devan Kreyatè a avèk galil yo, avèk revòlvè yo, avèk fal yo, pou yo bay konbyen moun yo fizye, Konbyen moun yo voye nan simityè? Konbyen timoun yo fè ap leve san manman? Konbyen timoun yo fè ap leve san papa? Revòlvè a vide anpil moun atè. Revòlvè a voye anpil moun nan simityè. E m ap di w sa aswè a, an depi de sèvis ou rann lamò, finalman l oblije vin chèche w tou. Gen nèg pou jan yo tiye moun, lamò te dwe fè yo kado vi yo. Pou jan yo voye moun nan simityè, lamò ta dwe di m pase sa pou ou. M ba w labou pou ranje. Gen nèg pou moun yo fiziye, pou moun yo kraze brize, pou jan yo mache san, yo janbe kadav, pou sèvis ou rann lamò. Lamò engra, hein! Gen nèg pou moun li tiye, li pa t dwe mouri. Men lamò oblije vin chèche l kanmenm, paske la Bible dit nous mourrons tous. Gwo gason, nous mourrons tous. Bèl jèn fi, bèl fanm nan rad, nous mourrons tous. Bèl talon kikit, nous mourrons tous. Bèl cheve frize, nous mourrons. Cheve woulo, nous mourrons. Cheve trese, nous mourrons. Cheve grèf, nous mourrons. Chiriji estetik, nous mourrons. Zanmi m, prépare-toi. Gen moun lè yo ap rele l, li ka voye yon moun ale reprezante pou li. Men devan Bondye, syèl la pa antann reprezantan. C'est toi, c'est vous qui devez paraître devant le tribunal de Dieu pou al rann kont. Ki misyon w te gen sou latè? Nèg ki fè mezon dafè brikabrak pral bay rapò. Ou pa t gen dwa bay fo lajan a enterè. Li nan yon tray, ou te dwe delivre l, men ou pa t dwe kase ponyèt li. Sa w pral fè a bonm sa yo, sa w pral fè avèk meday an nò sa yo, sa w pral fè a chèn an nò sa yo, sa w pral fè a pil radyo sa yo, sa w pral fè avèk videyo sa yo, sa w pral fè avèk papye tè sa yo, paske jan w te vini an konsa w pwale. Gen moun ki tèlman bay lajan a enterè, enterè a gen konn monte 3 fwa manman lajan an. Li pa gen yon zantray pou l di lòt la l pase l pou li. Li ranje kò l pou l touche lajan toujou. Sa vle di moun k ap bay lajan enterè se yon sansi. E ou menm rale kò w nan sa tande. Fè ti komès ou degaje w, men pa kase ponyèt frè w, paske w pral rann kont. Tout nèg ki trangle frè l pral rann kont. E se pa devan tribinal lòm non. Ou konn tribinal lòm nan, li manke kanpe paske la raison du plus fort. Tribinal lòm nan li manke chita paske nous avons des grands hommes. Gen nèg li pa bezwen vin nan jijman, on kout fil sèlman l fè tout bagay klè. Men devant le tribunal de Dieu, il nous faut tous comparaître. Ou pral parèt nan non, ou pral parèt nan zèv ou. E lè w wè yo envante radyo kasèt, m ta renmen w konprann radyo kasèt la se yon imaj du jugement de Dieu. Radyo kasèt, videyo, tout sa yo se yon imaj du jugement de Dieu, paske tout bagay ou fè yo la. Gen moun ki trangle frè li, yo anrejistre vwa li la. E se tout eleman sa yo ki pral parèt devan le jugement de Dieu pou rann le jugement konfòm. Gen moun ou te bat li, li rele, li mande w padon, li mande gras, ou mare fyèl ou, ou ba l dènye kout baton an jiskaske w pete fyèl li. Il y a un Dieu qui juge. Il y a un Dieu qui voit tout. Il y a le carrefour de Dieu. Il y a la croisée de chemin. M t ap pale avèk yon jèn demwazèl yè swa. Pandan l te vin nan biwo m, m ap pale avè l. L ap rakonte m de mesye ki pran ni al avè l, pati avè l. E yo rive yon kote avè l nan raje. Toulède mesye yo kouche li. Toulède, youn apre lòt. Blayi l atè a, epi kouche l atè a. E sa k te pi dwòl pou jèn fi a, li ansent. E se sa l t ap di m yè swa nan biwo m. Li ansent. Lè l fin pale avè m, m glase. Paske m se yon pè de fanmi. M glase. Lè l wè m chita devan l, m pa di anyen. Li di, a ou pa di m anyen. M di m pa konn sa pou m di w. E manman l, se lekòl manman l voye l. Ou pral imajine lè manman l resevwa nouvèl sa a. E n ap viv nan peyi Dayiti, lè w yon paran pouse yon pitit li al lwen, se tout li menm, se tout esans li. Gen de paran, yo tèlman pa gen kapasite sifizant, yo pa ka fè de filozòf, yo pa ka bay de filozòf. Nan goumen, goumen, yo resi bay grenn sa a, grenn filozòf sa a seche tout fanmi an nèt. E lè w ap etidye yon filozòf ayisyen, yon filozòf ayisyen pi gwo jès pou l fè pou manman l, pou papa l, antèman yo pou l chante. Paske gen grenn filozòf ayisyen, pou l rive nan filozofi a, li gen ti sè l ki pa kontinye lekòl. Pou grenn filozòf sa a rive acheve, gen moun ki ret nan wout. Poukisa yo ret nan wout? Yo gen espwa nan li. Lè l rive, l a pase men pran lòt yo. Lè l rive, e malerezman pou nou, n ap di sa anpil filozòf ki la a, lè filozòf la sot andeyò, lè l te lekòl nan lekòl seksyon riral, lè l vin lavil, lè l pran frekantasyon lavil, li bliye si l sot andeyò. Li pa al andeyò ankò menm. Li pito voye yon lèt ba manman l, li pito voye ekri manman l. Yo pa bezwen lèt nan men w, se ou k pou ale. Yo pa bezwen lèt nan men w. Li lè pou al andeyò, li lè pou al bwè dlo nan kalbas. Ou mèt filozòf, tounen lakay pou al bwè dlo nan ka, pou al bwè dlo nan krich, pou al bwè dlo nan kanari. Se vre, dans la ville de Saint-Marc, ou bwè dlo nan frijidè, rale pòt frijidè, diferan konpatiman, sa a se kote yo fè glas, sa a se kote yo pran dlo fre, men m kòmande w pou al lakay, anba pye kalbas la, anba pye sitwon an, nan renyen mòn nan, nan lakou a, anba pye tamaren an, anba pye kowosòl la, anba pye lam veritab la, pou al rale yon ti dlo nan kanal la, pou pa bliye kote w soti, ou ret lavil la twòp, lè yo bay vakans, al lakay ou. Al nan peyi w. Pou al wè nan ki eta w mete malerèz la k ap dòmi nan kolonbye dan rache sou kont ou. M ta renmen w konprann gen yon degre w rive, gen anpil moun k ap tann ou. Ou se yon senbòl, ou se yon rezilta, ou se yon anblèm. Vye papa w ap dòmi nan kolonbye, l ap tann ou. Avan w rive nan nivo filozofi sa, se pa de ti dyakout manje sè w la pot sou tèt vin pot ba ou. Se pa de ti panye manje ki mete w la. Kounye a lè w rive nan nivo w ap kopye sou boujwa, ou pa boujwa tande. Pitit malere, pitit malerèz, sonje rasin ou, sonje kote w soti. Sonje vye papa w, sonje vye manman w, sonje vye sè w. Lè w ret lavil Senmak la, ou pa janm monte andeyò, ou pa janm monte Chatla, ou pa janm monte okenn lòt kote. Paran w san defans, ti sè w san defans, vagabon banboche l, vagabon gade gaspiye l, yo konnen l pa gen reprezantan. Ale, al bay fanmi an defans. Al fè yon mache nan lakou a yon dimanch, w a vin lendi. Al fè yon laviwonn nan lakou a, bò pye kalbas la, bò pye tamaren an, bò pye sitwon an, bò pye pòm kanèl la, w a vin lendi. Pou w ka bay vye sè w la yon vizaj. Paske yo konnen vye fanmi sa a se yon bann tèt san kò, se yon bann pitimi san gadò. Ale, gade, m t al Gonayiv, m al wè manman m. M pake machin nan devan kay manman m. Nèg katye a mande, O, a pa m wè machin devan kay Ana a, sa k gen la a? Yo di, Telòk vini wi. Fò w retounen, fò w repliye, fò w repliye wi frè m. Menm pou w ka ba fanmi yon vizaj. Paske yo gen espwa nan ou. Ou pa ka leve konsa pou vin fè tèt ou plezi, se nan fanm ou soti. Gen nèg ki tèlman fè tèt li plezi. Depi l renmen dam sa, tout fanmi mèt pa vle li, zafè fanmi. W a konnen se yon abi ou fè, tande. E m ta vle di w aswè a, ou pa ka deside lavi w apati de ou menm, se pa ou menm ki met tèt ou la, ou gen anpil kout men k mete w la, tande. Petèt ou ka bliye sa, ou gen anpil ti asyèt manje, ou gen anpil moun ki te fè w kado yon kaye, m ta vle w konnen ou wè ou menm ki kanpe la, ou se yon miksaj. Lè n di miksaj la, sa vle di se yon rasanbleman, se yon brase mele k mete w la. Ou te gen yon tonton ki te fè w kado yon rès tenis. Ou tande sa? E se tout pote kole sa yo ki rezilte an ou menm jodi a ki yon nèg byen kanpe. E m ta vle di w sa an fòm de repwòch. E m pral pibliye repwòch la sou tout teren an la. M pral mande w pou di zanmi kote w la, pa bliye w dwe tande. Di zanmi kote w la sa, sa k kanpe bò kote w la, di l sa. Di l pinga l bliye, li dwe. Di l sa tande, pase men nan kou li, di l pa bliye, ou dwe. Gade l nan je pou di l sa, di l pa bliye, ou dwe. Mwen menm kòm m pa gon moun ki vin pase men nan kou mwen, m pase men nan kou tèt mwen, m di frè Telor, pa bliye, ou dwe. Mwen menm m pa t ka met tèt mwen la. M gen anpil kout men. M gen anpil pote kole. M gen anpil konbinezon ki met ansanm pou fè m la. E lè m ap reflechi nan tèt mwen, pou dèt m konnen m dwe, gen lè m ap fè tout vi m ap peye. Paske gen de kote w soti frè m, gen de paran w pran nesans nan li, ki kote w t ap pase pou w rive? Ki wout ou t ap fè pou w vin sa w ye jodi a? Yon pwofesè de klas, les élèves à tes pieds, bâton la craie à la main, mande pou fè w retwospeksyon, pou wè ou menm sa, lè w ta pral lekòl, kòman w te grandi, kote w te rete, nan ki katye w te rete, nan ki koridò w konn pase, konbyen kana dlo w konn janbe pou al lekòl, lè w te lekòl konbyen inifòm ou te genyen. Pou jodi a lè w ap wete mete, pou w ka fè yon retwospeksyon, ki moun sa? Pou w ka fè yon retwospeksyon, pou w pa gaspiye lajan. Gen de sentiwon w achte w met nan senti w, li twò chè. Gen de soulye w met nan pye w, li twò chè. Ou pa ka met tout lajan sa nan soulye. Ou pa ka leve w pral marye pou achte yon bag maryaj pou gwòsè lajan sa. Se pitit malerèz ou ye, nan mizè w soti. Ou poko gen kay, ou pa ka fè tout mèb sa yo kote w pwale, nan lwaye w ye, kote w pral ak tout mèb sa yo. Nan bwote tout ap fin kraze wi. Nan bwote pye, pye pantyè gen pou l rache. Nan bwote manch salon gen pou l dekole. Nan bwote vit kwafez gen pou l kase. Ou poko bati, kote w pral ak tout mèb sa yo? Ou pa gen kay. Ou poko gen kalbas, ou pa ka vann siwo. Enben pa bliye aswè a, mes chers amis, nous voulons parler sur l'homme pécheur devant un Dieu miséricordieux. Sa m renmen nan Bondye a, li wè tout moun nan menm zye. Sa m renmen nan Bondye a, li nivle lòm nan. Sa vle di li mete lòm nan egal. Se nou menm ki met diskriminasyon. Gade, jodi a, yo wè w apati de sa w posede. Gen moun ki rele w mesye poutèt li wè ou gen yon bèl machin, ou gen yon bèl kay, w ap touche yon gwo lajan, epi l dakò pou l rele w mesye. Poukisa l pa rele pòv la mesye? Poukisa l pa rele chany nan mesye? Gade, gen yon lè m sonje, m te gen yon vwati. M te gen yon vwati Honda Accord. Epi m te pote yon klòch pou yo ajiste klòch la pou mwen, paske klòch la te gentan epwize, m pote yon klòch soti Orlando, m pote l nan garaj. Gon gran nèg sou katye a ki wè machin mwen nan garaj. Epi l vin lakay mwen dwat. Li di, Pastè, a ban mwen machin ou nan garaj. Ou pa pral legliz aprèmidi a? M di l, bon, m poko konnen si m prale paske machin nan. Li di, non, ou pa bezwen fatige w. Menm lè l pa ta ranje, m ap voye chofè m nan pot machin mwen an ba ou. Ah, papa. M ta renmen w konprann sa, wi. Sosyete a li vle prete w, men fò l konnen ou gen. Se sèl Bondye k prete w san w pa gen an. Sosyete a bezwen ba w yon akolad, men fò l konnen l ap pran yon sant pafen sou ou. Paske gen de pafen ki tèlman move, depi yon nèg ba w akolad, ou tou enjekte pafen an sou li, li tou santi pafen an tou. Pa gen moun k ap vin ba w okenn akolad pandan w santi raje. E m ta renmen aswè a pou enterese ak Bondye. Poukisa m mande pou enterese a ce Dieu miséricordieux? Se sèl pèsonaj ki pran pa a nenpòt moun. Se sèl pèsonaj ou mèt malad, ou pa ankonbran pou li. E jodi a nou tout ka wè sa, a kèlke depans ou ta fè nan yon fanmi, a kèlke envestisman ou fè nan yon fanmi, depi w malad, ou ankonbran. Ou ankonbran pou madanm ou, ou ankonbran pou pitit ou, ou ankonbran pou katye a, paske se maladi ki met pye. E se sèl Bondye, an depi de tout soufrans ou, ou ka resevwa la visite de Dieu. Ou ka resevwa la visite de Dieu nan sanatoryòm. Ou ka resevwa la visite de Dieu lè w gen sida. Ou ka resevwa la visite de Dieu lè w tibèkiloz. Ou ka resevwa la visite de Dieu lè w nan chanm pou kont ou. Yo ba w asyèt pa w, ba w kiyè pa w, y anpeche aryè peti fis ou vin wè w. Men n'empêche que Dieu vous visitera. Sa fè aswè a, m ta renmen ou menm pou apwoche pi prè Bondye. Poukisa ou oblije apwoche pi prè Bondye? Paske lè jou nwa, lè jou solèy la pa leve a, lè jou lapli ap tonbe l pa vle pase a, gen moun ki pap ka vin wè w nan lapli a, gen moun ki pap prete parapli pou vin wè w, ou izole, ou nan yon kwen pou kont ou, pòt fèmen, ou la. Men le syèl va voye yon zanj vin wè w. Le ciel va voye l'une des puissances des cieux vin ba w vizit, vin pase grip la, vin pase fyèv la, vin pase tèt fè mal la, vin pase vant fè mal la, vin pase tay fè mal la, vin pase kolòn vètebral ki vle deloke a. Wi, un Dieu miséricordieux. L'homme pécheur, l'homme fragile, l'homme un rien. La Bible déclare dans le psaume 90, Moïse, depi manman l te fin remèt prensès la, Moïse, Moïse elve dans la maison royale. Moïse pa konn mizè. Moïse pa konn privasyon. Moïse pa konn mankman. Gon savan ki di, Moïse resevwa une éducation aristocratique. Un grand de son temps. Men lè Moïse kanpe kòm l'homme pécheur devant le Dieu miséricordieux, Moïse debarase l, Moïse dezabiye l de tout konesans li genyen pou l redwi tèt li. E lè w li Moïse dans Épître aux Hébreux chapitre 11 verset 24, li di c'est par la foi que Moïse devenu grand, mais refuse d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Moïse pa bezwen onè. Moïse reste et demeure lui-même. Le fils de l'Hébreu. Moïse reste et demeure lui-même le libérateur promis. Moïse reste et demeure la défense d'Israël. En dépit de tout tit onorifique ke Moïse ta genyen, Moïse reste et demeure le défenseur des Hébreux. E Moïse rive yon degre, li dezabiye l, li debarase l de tout glwa. Dans le psaume 90, Moïse kanpe devan Letènèl pou l di, Seigneur, tu as été pour nous un refuge De génération en génération, avant que les montagnes fussent nées et que tu eusses créé la terre et le monde, d'éternité en éternité, tu es Dieu. Tu fais rentrer les hommes dans la poussière et tu dis, fils de l'homme, retournez. Car 1000 ans sont à tes yeux comme les jours d'hier quand il n'est plus, que le matin passe comme l'herbe, on la coupe le soir, elle sèche. Nous sommes consumés par ta colère et ta fureur nous épouvante. Tu mets devant toi nos iniquités et à la lumière de ta face nos fautes cachées. Tous nos jours disparaissent par ton courroux. Nous voyons nos années s'évanouir comme un songe. Les jours de nos années s'élèvent à 70 ans. Et pour les plus robustes, à 80 ans, l'orgueil qu'ils en tirent n'est que peine et misère. Ils passent vite et nous envolons. Moyiz retire manto Farawon sou li. Jodi a, gen anpil Moyiz la ki bezwen remèt Farawon manto li pou parèt ou menm menm, parèt ou menm menm, parèt nan valè w, parèt nan pèsonalite w. Ou pa ka leve nan yon katye, a yon gwoup jèn gason, poutèt yon ti djòb ou jwenn, menm bonjou ou pa ka di yo, se nan katye w leve. Ou pa ka leve nan katye a yon gwoup jèn gason, poutèt ou antre nan polisye, ou pran pòz chèf ou. Ou pran pòz kepi w. Pa bliye se nan katye a nou le. E m ap di l byen pou mwen, m ap fòmile l byen pou mwen. Pa bliye se nan katye a nou leve an. Pa bliye sa. Toujou kenbe sa, tande. Toujou kenbe refren sa. Se nan katye a nou grandi an. Se nan katye a nou te konn al nan dlo an. Se nan katye a nou te konn bwè akasan nan men machann akasan an, san lèt. Pa bliye orijinalite w, pa bliye rasin ou. Pa imilye frè w. Lè n ap li Moyiz sa, gade, Moyiz lese Lejip avèk tout glwa li. Frè m, ou nan biwo w, ou nan komisarya w, lè yo di w se entèl k ap mande pou ou, vin jwenn li non. Pa di w pa la, se espwa w li genyen. E m ta renmen rantre nan la reyalite ayisyèn. Lè yon sèl grenn Ayisyen reyisi, gen 100 Ayisyen ajenou. Sa k reyisi a se yon senbòl li ye. Lè w wè w reyisi, w wè w sanble yon bagay, pa bliye vye frè w. Pa bliye nèg te chita sou menm ban avè w lekòl, men malerezman, lavi a pa ba l pase. Gen nèg ki te pi fò pase w wi papa, ki pa rive non. W ap sezi wè revè lavi sa a. Lè w wè nou kanpe n ap di, l'homme pécheur devant un Dieu miséricordieux. Gade, m gen nèg ki leve ansanm avè m, gade, nèg ki fò pase m. Pandan m lakay mwen, yon eleman vini, m sonje n te lekòl ansanm. Lavi a tounen yon traktè pou mache sou mouche. Li pa gen manman, li pa gen papa, li pa gen frè. Li kanpe tankou yon balèn. Misye ap mande pou kay mwen. Lè l resi rive lakay mwen, m ap gade misye ki vin kote m. Dayè, lefètke l vin lakay mwen, se deja yon jijman. Nou te lekòl ansanm, sou menm ban lekòl ansanm. Men lavi a, nou tout pa pran menm brimad non, frè m. Si w wè w rive la, se pa siyè w ki fè w rive non, Bondye fè sa pou ou. Si w wè jouk ou menm tou ka gen kle. Ou wè mwen menm, ou wè. Ou wè kle? M pa gen kle sèlman, m gen touso kle. Gen nèg ki konn gen yon touso kle. Li konn gen menm 4 kle k pa sèvi. Men l mete yo kanmenm pou l ka fè yon touso. Ou wè touso sa? Tout nèt sèvi. E m gen 5 konsa. Sa pa yon rezon pou m imilye frè m. Sa pa yon rezon lè l pale avè m pou m pa tande l. Paske pa gen pèsonn ki reyisi nan lavi a an fonksyon de kapasite l non. Gon moun ki te ba w pase. Lè m ap pale de Dye mizèrikòdye sa a, m ta renmen w obsève avè m nan kèk zòn, nan kèk milye, kote w ap jwenn gen de kote moun nan kòmanse sòl la, men l pa ka fè anyen ankò. Ou rive nan kèk kote, ou wè poto kay la kanpe konsa, li pa ka fè anyen ankò. Ou pa ka repwoche l de anyen, li pa neglijan. Men se lavi a ki pa ba l pase. Maladi pa ba l pase. Operasyon pa ba l pase. Fibwòm pa ba l pase. Timè pa ba l pase. Emoraji. Pandan m te lakay, epi m wè yon Pajero nwa parèt. Epi de twa nèg desann Pajero a. Yo di, sèvitè, nou vin kote w. M di, mesye, sa k pase? Yo di, vini, monte Pajero a. M monte Pajero a. Nèg yo ale avè m yon kote lwen, nan yon raje. E lè yo rive, yo di, sèvitè, men sa n te mennen w vin wè. Yo mennen m vin wè yon frè levanjil ki gen 11 pitit. E li fè yon vye sòl, li pa ka fè anyen ankò. Li bloke nan wout la. Gen moun se pa li ki ta vle ret nan lwaye a. Li ta vle kole menm yon sèl ti pyès pou l sot nan fèm nan. Paske nan men moun la fème kay la, se yon derespektan. Lè y ap vin mande l kòb la, yo pale fò, yo eskandalize l, yo joure, yo leve vwa, yo di y a mennen chèf, y a mennen leta, vin voye bagay li deyò. Si w wè ou menm ou gen kle. E m ta renmen w di Bondye mèsi. Tout moun ki gen kle, leve men anlè. Touso kle, kle, kle kay, kle chanm, kle machin, kle biwo, kle bifèt, kle! Chèf kle yo, leve men nou silvouplè. Ajans kle yo. Li mèt se yon sèl pyès kay ou gen, depi l gen kle, leve men w. Hein, leve men w. Jouk ou menm tou twouve pèmèt gen kle. Gen moun ki pa gen okenn kle. Li pa gen kle malèt, li pa gen kle bifèt, li pa gen anyen. De bra pandye. Jouk ou menm tou gen kle. Jouk ou menm tou ka fèmen seri pou antre anndan al dòmi. Jouk ou menm tou. Gen moun ki nan lari a toujou. Gen moun li pa konn sa pou l fè. Yon sèl bagay aswè a nou preskri w, se Dye mizerikòdye. Li gen yon konpasyon pou tout moun. Bonte Bondye, la bonté de Dieu dure à jamais. Bonte Bondye son elastik. Menm bonte w wè l gen pou sè sa a, li gen menm bonte a pou ou. Nan Bondye pa gen diskriminasyon. Ou wè lè Bondye ap bay gras, li bay gras egal. Gras Bondye pa gen fòs kote. Menm gras la. M pral montre yon reyon de gras Bondye. Prenons par exemple, somèy, le sommeil, le sommeil. On ne dit pas les sommeils, non, on dit le sommeil. Poukisa yo di le sommeil? Se paske se yon sèl somèy la ki gen. Yo ta ka di les sommeils. Grameryen yo, nèg konesans yo, yo ta di les sommeils. Men piske somèy la, se yon reyon de la grâce de Dieu, se yon reyon ki sot nan Bondye menm, yo di le. Poukisa yo di le sommeil? Poukisa yo met atik sa a ki defini somèy la? Paske se yon sèl somèy ki gen. Malere a, gran nèg la, filozòf la, inyoran an, nèg vwati a, nèg bisiklèt la, nèg motosiklèt la, pye, nèg pyeton k ap mache a pye a, malad la. Sa vle di tout gras Bondye egal. Malere k ap dòmi anba galri a, menm dòmi demen maten l lave je. Gran nèg dòmi nan chanm klimatize, demen maten leve al lave je. Vwayajè ki an vwayaj, k ap dòmi sou sak pwa, k ap dòmi sou sak diri, k ap dòmi sou sak sèl, leve demen maten, pa soti dlo, lave. Tout moun ap lave je. Paske tout gras Bondye egal. Tout gras Bondye egal. Nou tout dòmi menm jan. Mèsi Bondye. Merci ce Dieu miséricordieux. Ou pa ka imilye m. Ou pa kapab. Se vye machin nan, ou ta imilye m avè l, lè yo rele w, ou oblije kite l kote w te wè l la. Ou oblije parèt devan Bondye, nou li sa nan gramè, nou li sa nan istwa, les riches et les pauvres sont égaux devant la mort. Alò, pa bliye aswè a, mes chers amis, nou t ap pale sur l'homme pécheur devant le Dieu miséricordieux. M ta vle di w aswè a, Bondye gen konpasyon pou ou. Li konn kòman w ap viv. Bondye gen pitye pou ou. Li konn konbyen gout dlo k sot nan je w. Bondye konn konbyen fwa ou fè w wont. E Bondye konnen lè w sot la, ki kote w pral dòmi. Bondye konnen depi maten ou pa goute anyen. Li konn sa. Bondye konnen, gade, bouch ou amè, tèlman ou grangou. Men m ap di w aswè a, nous avons un Dieu miséricordieux. E m ap chante kantik sa pou tout moun ki nan di. M ap chante kantik sa pou tout moun ki pa wè devan, pa wè dèyè. M ap chante kantik sa pou tout moun ki kanpe nan yon kafou, li pa konn ki bò pou l bay fas li. Miséricorde insondable. Dieu peut-il tout pardonner? Absous d'un si grand et mes péchés. Jésus, je viens. Jésus, je viens. Je viens à toi. Tel que je suis, je viens. Je viens à toi. Jésus, je viens. Je viens à toi tel que. Alléluia, plus de mon fardeau, fardeau m'est en. Pour le ciel, je suis. Heureux, repos l'éternel. Jésus, je viens. Jésus, je viens. Je viens à toi. Tel que je suis, je viens. Je viens à toi. Jésus, je viens. Je viens à toi tel que. M vle di w yon pawòl avan nou remèt mikwo a. Ou menm ke yo pa konsidere. Ou menm yo pa evalye w kòm moun tèlman w imilye. Ou gen bagay k ap pase nan fanmi w, moun lari gentan konnen l, men w pa konnen l. M ta vle w konprann aswè a, il y a un Dieu miséricordieux. Se fanmi w ki jete w la, se pa Bondye ki jete w la. Ou menm yon madanm, poutèt ou pa ka ba l manje, ou deja tou pa gen madanm deja. Poutèt ou pa ka antreteni kay la, yo konsidere w, ou antre ou antre, ou pa antre ou pa antre, ou kòm un rien. M vle di w aswè a, pa konsa Bondye wè l. Ou ofri yon amou ki tonbe atè. Men n ap envite w, ou menm ki pa gen okenn konsiderasyon, ou pa gen okenn bra k ap tann ou, k ap resevwa w, men pa bliye aswè a, il y a les bras de Dieu. Ou pa gen okenn bra fanmi, bra kouzen. Se tande w tande w te gen moun nan peyi etranje, yo voye kasèt, yo voye sesi, ou pa janm tande non. Men m vle w konprann aswè a, il y a un Dieu miséricordieux. gon Dye k ap panse avè w. M vle w konprann aswè a, gon tèt k ap panse avè w. Gon bra ki vle akeyi w. Ou menm ki nan kay la, malgre w nan mitan fanmi w, men sa pa anpeche w viv apa. Yo pa mete w nan koze yo. Yo pa antre w nan anyen yo. Se paske ou pa gen karaktè, ou pa gen diyite ki fè w la toujou. Men sa yo fè w, se kòmsi pou ta bwote. Lesyèl ap rele w aswè a. Lesyèl vle refè lavi w aswè a. Lesyèl vle di w aswè a, se lòm ki jete w, men se pa Bondye. Yo pa pote w sou kè. Yo wè w, yo wè w. Yo pa wè w, yo pa wè w. Men m vle di w aswè a gen yon kè k ap panse avè w, tande. Gen moun ki te panse lè l fè pitit, plizoumwen, menm lè tout moun pa ta vle wè l, men pitit li. Jodi a, poutèt ou pa ka peye yon kou, ou prèske pa gen pitit. Ou poko wè demwazèl la ap soti, li pa di pyès moun kote l ale. Poutèt se yon mesye ki peye kou a pou li. Enben, ou menm, pa kite chagren pote w ale. Vini kot Bondye mizèrikòdye sa a ki va kouvri w de tandrès. Menm lè w ap chache yon tandrès, ou pa jwenn li nan pitit, ou pa jwenn li nan mari, ou pa jwenn li nan madanm, ou pa jwenn li nan pwòch paran, ou pa jwenn li menm nan legliz. Enben, apwoche de Dye pou tristès pa fin avè w. Pandan m ap pale la a, m konnen gen anpil kè k fèmen. Gen anpil kè ki kloure, ki pa jwenn jwa. Paske lavi a pote yon sipri de doulè, de traka, de soufrans, de mepri, d'imilyasyon. Pa kite w rive nan yon degre jis pou ta tiye tèt ou. Tounen vin jwenn Bondye. Paske il est un Dieu miséricordieux, compatissant, lent à la colère, riche en bonté. Il ne conteste pas sans cesse. Il ne garde pas sa colère à toujours. Ou te fè l anpil bagay pou l pa ta resevwa w, men se Bondye li ye. Bondye pa toujou ap repwoche nou pou sa nou fè. Okontrè, li toujou vle nou apwoche. Pa gen yon grenn moun la ki ta vle apwoche vin jwenn Bondye, vin remèt chagren w, vin remèt nwi san somèy ou, vin remèt doulè w, vin remèt imilyasyon w devan Bondye mizèrikòdye sa ki p ap voye w jete, ki p ap imilye w, ki p ap vekse w. Menm si w pa gen kote pou dòmi, gen plas ka Bondye. Pa gen yon grenn moun la ki ta renmen vini? Ou menm k ap dòmi nan yon kay pou kont ou, ou menm ki pa gen pèsonn vin dòmi avè w, si pandan lanwit ta gen yon dekonpozisyon, pa gen yon moun k ap pase yon alkòl, pa gen yon moun k ap parèt vin fè anyen, yo ka leve jwenn ou mouri. Vini. Vin regle afè w ak Bondye. Paske dosye w la, se sèl Bondye ki ka pale ladan l. Dosye solitid ou a, dosye imilyasyon w nan, dosye desepsyon w nan, dosye wont ou a, se sèl Bondye k ap pale. M p ap jwenn yon grenn moun nan aswè a k ap vin antre dans la maison de Dieu e ki remèt lavi l ba Bondye. Menm lè y ap joure, yo vekse w menm, yo denigre w, yo leve vwa yo menm pou yo fè w wè se avè w y ap pale, ou pa gen pèsonn. Jezi renmen.